Bonjou, bonswa, sa depan de a ki lè oubyen ki kote w ap resevwa nou. Rale ti chèz ba w, enstale w konfòtableman. Se chanèl pa w la, meyè chanèl, kote ke w ap jwenn nan tout enfòmasyon nan bon ti mamit ki antre lakay ou avèk yon nouvèl edisyon de tout aktyalite peyi Dayiti ak lòt bò dlo. Si w potko abòne a chanèl sa, se le moman pou w fè sa. Klike sou s'abonner epi aktive ti klòch notifikasyon yo. Pa bliye kite yon like nan videyo sa e nan tout lòt videyo nou yo. A chak fwa ke ou like, a chak fwa ke ou pataje videyo nou yo e a chak grenn abòne ke nou genyen an plis sou chanèl sa, se motivasyon ke ou ban nou pou nou kontinye pote nouvèl pou ou nan bon ti mamit. Si w si ke ou gentan abòne e ou gentan kite like ou, medam e mesye, nou pral antre dirèk dirèk nan devlopman aktyalite a. Nou pati. Nou menm, nan CNDDR, lè nou monte se yon komisyon nasyonal de dezameman, lè nou monte nou fè yon evalyasyon de tout sa k ap pase nan sou tèren an. Lè nou monte, vini minista alepòk ki te vin transfòme an minijis, yo te idantifye, e lè sa nou te nan yon reyinyon avè yo, te gen 95 chèf gwoup ame nan tout peyi a. Lè nou verifye, nou jwenn, nou menm, nou te konte. Sa nou te pale avè yo, nou te gen telefòn yo, te gen 76 aktif. E nou travay, nou wè mesye ame yo se youn nan pwoblèm nan, men gon lòt pwoblèm ki pi grav toujou ki se kesyon zam, katouch k ap antre nan peyi a. Nou idantifye plizyè pwen nan plizyè antre peyi a. Nou jwenn nan sid, jiskaske gen yon ansyen premye minis ki te kanpe devan nou, li di nou, monchè, gen enfòmasyon w ap bay nan radyo ki deranje nou, lè nou pral fè yon operasyon, ou deranje nou, sispann pale sou sa. E lè sa a, poukisa m te di l? Paske mwen te konn yon enfòmasyon pase kalachnikòv ou wè k antre yo, se nan sid yo te pase pou yo te antre ann Ayiti. Nou te wè yo, nou te di yo, e dispozisyon pa t janm pran, nou te oblije di sa piblik. E piblik la k ap tande la a maten an, prete atansyon a tout sa m ap di yo. Y ap tande w rèd la, rèd rèd. E sa w wè m ap di yo. Facebook gentan a 20 mil. Si w pa Facebook la sèlman gentan a 20 mil ap vanse. M pa byen pale w pou YouTube. Ok, sa w wè n ap di yo, se trè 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 enpòtan e moun ki la yo k ap pran nòt, nou mèt pran nòt, chache kaye nou pran nòt. 20 319 sou Facebook k ap tande w. Lè n ap gade nan sid, se la kalachnikòv yo ap antre, nou di gen yon pwoblèm, okenn dispozisyon pa t pran sou sa. Sou sa. Epi, anplis ankò, nou vin idantifye pakèt kote katouch yo ap antre e gen Galvès ki bò kote w la la a, ki ka temwen yon seri de dosye. E lè sa a, m pa t menm konn Galvès menm, m konn kwaze avè l nan yon seri de fè nwa, e misye konn sezi wè se mwen. E l ka temwanye sa maten an. Lè nou vini, nou di kèt, gon pwoblèm la, avan peyi a te lòk, gon yon mesye nan zòn Malpas ki te rele Juvenel ki t ap antre anpil minisyon ann Ayiti pou yon seri de moun isit. Nou idantifye li, dcpj pran dispozisyon, lapolis pran dispozisyon, y al arete misye. Misye fè 35 minit ap tire avèk lapolis. E lè y antre anndan, yo jwenn yon pakèt bagay jiskaske misye te pran bal e misye te kòmanse pale jiskaske l mouri nan lopital jeneral. E se pa misye yo te antre 52 mil katouch ou tande, mwen menm lè sa a Galvès te konfime sa lan jounal entènasyonal an Repiblik Dominikèn yo ki te antre yo. Se pa misye yo te pase, yo te fè kòmann sa. Lè sa a, se pa nou menm ki te mete moun nan lari, ki te bloke lari, ki te di barikad se avni yo, e dèyè barikad la te genyen gwo bagay lan men nèg yo. Lè yo te desann nan zòn Lasalin, gen moun ki mouri, gen moun ki vivan. E nou ka pran Mikanò kòm temwen. Mikanò te la, Mikanò te rele m nan telefòn. Mikanò Ralph Jérémie. Li te rele m, li te di m, komisè, nou gen yon pwoblèm nan zòn nan la. Wi peyi a lòk. Nou menm nou gen lekòl k ap fonksyone nan zòn nan. Men yon politisyen k pote zam ban nou avèk minisyon, avèk 20 mil dola ameriken. Kisa pou nou fè? M te reponn li, m te di, monchè, ou ka pran kòb la, men minisyon an, kite l al avè l avèk zam yo. Misye te di m si l al avè yo, paske yo te fè l menas, yo te di l si l pa pran sa yo, l ap mouri. E y ap anvayi l kanmenm, prezidan prale, y ap anvayi l kanmenm. Kounye a la, m leve maten an la, Bòb, m sot eksplike w ki peripesi m ap travèse. Epi m lage bagay sa a la, epi sa w tande a, m disparèt. M pèdi ni pitit mwen ni fanmi. Ou te di nou toutouni nèt, ou pa t fè, lè w ap kòmanse a, ou te di nou ap lage nèt, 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 nèt. Se sa k te ban nou tout espwa. An, bon, antouka, m ka toujou lage. Lè Leta pran responsablite l, lè Leta di, monchè, ann frape, ann retire moun sa yo pou yo bay peyi a yon chans. Moun ki responsab sekirite peyi a, lè nou menm Donk sa vle di, Dorcéna, 11 fanmi sa yo w ap pale a la, ou soumèt yo, Leta okouran, otorite okouran, men pa gen anyen k fèt pou sa. Sa vle di moun sa yo kontinye ap sikile san pwoblèm. E biznis la ap mache. Biznis la kontinye ap mache. Ann pran egzanp, yo te arete youn, ann pran egzanp, yo te arete youn Kwadèboukè. Nou sonje sa? Pandan y arete li, dcpj prezante l nan jedi, nan vandredi aprèmidi, Kwadèboukè lage l. Lè n te rele, lè yo te rele radyo a, tout moun ap rele anmwe. E kite m di, rnddh, jou sa a te di non, sa pa ka fèt. Fòk gon eksplikasyon ki bay sou sa. Jounen jodi a, komisè Maxime li la, l vivan, l ap tande radyo a la maten an la, l ka rele. Li te di l mete yon manda dèyè moun sa a. W a mande l pou mwen èske l te jwenn li, silvouplè. Misye nan lari toujou? Ok. Gen Dèlma 49, yo di n gen endividi abò yon kamyonèt k ap tire. Genyen ladan yo ki gen inifòm lapolis sou yo. Donk nan Dèlma 49, donk moun ki ap fè. Kamyonèt la? Wi, nan kamyonèt, wi, y ap simen bal. Wi, donk nenpòt moun k ap fè zòn sa a, fè anpil prekosyon. Enben, Dorcéna, n ap pral fini. Wi, ban mwen di w nou la. Pa egzanp, lapolis, ajan dwanye yo detanzantan ap anonse ke yo sezi de kagezon zam, de bokit ki vini nan bokit. Zam sa yo, yo vini, yo gen non moun ki voye yo, yo gen non moun ki pou resevwa yo. Konbyen moun ki arete nan kad dosye sa yo? Ban m reponn ou, ban m reponn ou. Men sa CNDDR te fè. Nou te gen 300 moun nan tout pwen yo nèt pou te akonpanye, nou pa t ap vin ranplase enstitisyon etatik yo non, men yo ta pral travay 24 sou 24 epi pou ede sipòte ajan dwanye, ajan polisye nan tout peyi a nèt, tout kote pwen fiks yo, paske nou konn tout. Nou konn tout, nou fè rekòmandasyon an. Si moun yo pa vle, mwen, menm si, bon, dayè tou, mwen, e pa travay m ap travay, m toujou di sa, se yon kout men m ap bay. Si yo vle la, maten an la, yo mèt retire arete a. Sa fè mwen pa janm gen chanjman. Gade, gade, ban m di w. Byen konn chanj pa yn ekip ki gay. Gade, ban m eksplike w. Èske sa fèk pa gen talè, talè, Bob, talè, Bob. Siksè n ap bay. Konsa m pa janm tande yo vle fè yon chanjman. Talè, Bob. Talè, Bob, ban m di w. Yo konnen yo. Yo konnen, yo konnen sa m ap pale a trè byen. Jou yo vle, jou bagay sa a vle rezoud, Leta ap pran dispozisyon l rezoud li. M p ap di plis paske, anplis ankò, yo konnen non yon seri de moun ki vini nan kontrenè. Kote fi a, kontrenè a te vini sou do l la, kote l pase, yo pa ka jwenn li? Poukisa yo pa janm mete foto l tout kote? Gen yon moun k ap vann zam la depi setan. Y ap chèche l tout kote. Li la, l ap monte desann. Poukisa yo pa janm pran l? Bob Marley tande. Evite la. Ban mwen tit. Leta ke w ladann nan pa gen volonte pou kwape kriminalite a, le banditisme, krim sou tout fòm sa yo, leta sa poko gen volonte pou sa. Bob, e m panse m di anpil wi. E moun k ap tande yo, y a konprann sa m di a. Mwen menm se pa, m pa gen zam nan men m, nou pa gen cha blende avè nou, nou pa gen machin blende. Dayè yo ban nou machin yo, menm gaz yo pa met ladan yo. Jounen jodi a. Dorcéna, e avan w ale, kisa w konnen sou sa ki rive nan Village de Dieu yè? Operasyon. Operasyon. Bon, e mwen menm, mwen menm m pa t sou plas. E m te pale, m te pale avèk de twa moun mwen te konnen yo te genyen pou yo te remèt cha a. Men cha a genlè te devan. E m pa konnen. Ou pa t bay kout men nan dyalòg la, yo di se ou k fè premye apèl la. M fè kisa? E ou k fè premye kout fil la, ki rele chèf Izo. Se mwen, e mwen k bay kout men pou Izo? Non, fè kout fil pou di yo pa ka kenbe w bay frajil konsa nan men. Yo konnen se CNDDR ou ye. Ou yo wòl penetrasyon nan mitan moun. Wi, se nou k la pou pale avèk misye yo, donk sa vle di si nou pale avèl. Yo di m ou te konseye li, piga kenbe, piga kenbe li. Gade, m mande, m mande piblikman la maten an, m mande mesye yo pou yo remèt ni kò moun yo, ni zam ki nan men yo a, ni blende a. M te klè avè yo, si yo pa remèt yo, tout moun k anndan vilaj la se rapase, menm jan ou wè polisye yo pase a, paske Leta p ap kanpe gade yo nan zye. E yo te tande, e m pale avè yo dirèkteman, m pale avè yo ni piblik, ni an prive, m di yo, Leta p ap kanpe gade. Medam, mesye, se te deklarasyon Jean Rebel Dorcéna. Bon, mwen menm, m panse rejim sa ki la a, li fè anpil tò a popilasyon ayisyèn nan. Men èske nou dwe dekouraje ou pa? Kanta mwen menm, mwen p ap dekouraje. M panse ke se pèp ayisyen an sèlman ki sipoze pran desten l an men ki pou di yon mo a tout sa k ap pase nan peyi an. Yon maksimòm de kòmantè. Ou menm ki poko abòne, abòne ak paj la, like videyo a epi pataje l. Kanta mwen menm, n ap jwenn ansanm avè m ankò nan yon lòt videyo. Babay tout moun.